Tande, frè vodouyizan m yo. M ap di yon bagay, pa pran sa mal non. M konnen nou paske nou toujou wè move kote de tout bagay. Anpil nan nou. Ou wè sa k ap rive legliz kounye a, legliz pwotestan yo, katolik, advantis, you name it. Ou wè ke y ap pèdi, y ap pèdi fil. Oh yeah, y ap pèdi fil. Ann antann nou. Jèn gason a jèn fanm kounye a pa enterese a wayòm Bondye a ankò. Sa vle di ke wayòm Bondye a se yon wayòm, m kapab di w, e ki overthrown, yo dechouke l. M gen enpresyon sa yo rele jenerasyon X la, ki se moun ki nan senkantèn and up, m kapab di petèt late forties, late karantèn yo, and up. Moun sa yo, nou menm, jenerasyon pa m nan, m gen enpresyon se dènye jenerasyon ke lè n te jèn ti gason nan teenager nou, nan teenage years nou, nan ventèn nou, nou te kapab petèt ap tande yon moun k ap preche Bondye ap tounen Jezi eksetera eksetera bon e nou t aksepte li nou te ap gad n ap chache kwa se sa se sa jèn gason a jèn fanm kounye an pale de bagay Jezi monchè y ap ri w paske yo gen twòp eksperyans. Yeah, yo gen twòp konesans pou yo konnen, pou yo wè ke afè wayòm Bondye a se yon bullshit li ye. Eskize m wi nou menm levanjil yo k ap tande m. Ou wè, si nou pa fè atansyon, vodou an pral vini menm jan an. Irrelevant, irrelevant. Paske sa k vin rive, vodou pifò moun k ap pratike an Ayiti an, se yon vodou malfektè l ye. Humm son vodou kraze brize son vodou fè wè son vodou fanfa son vodou entertaining entertainment you know nou fè lòbèy nou abiye an wouj bay mouchwa anba you know tout ba zèsèl nou nap jwe kout tanbou tout bagay nap danse se plezi bwè kleren rele lwa yo epi nap fè Gen moun ki di se makak yo ye, men m pap di se makak. Men, petèt se makak. Ou wè si n pa fè atansyon, sa n ap rele vodou zansèt yo, ki pa vre, ki pa vre. N ap rann ni menm jan avèk krisyanis, menm jan avèk islam, menm jan avèk tout lòt relijyon yo ke moun kòmanse wè ki pa itil yo vrèman. Paske lè yon moun konesans li ap ogmante, l ap vin konnen ke gen yon sistèm karmik, sa nou rele karma a, ke sa l fè se li l wè. E teknoloji an montre vrèman ke Pa egzanp, lè w fè yon bagay ou w ap voye, w ap fè senp pou voye mò dèyè moun, pou ou fè li epi ou pran yon seri de bagay natirèl, ou mete l anba tè oubyen ou tiye yon poul, ou kraze, ou ap kraze brize pou moun sa pou voye l dèyè l. Ebyen, menm nan lasyans kounye an, yo rele tout fòm sa yo, yo rele yo neuroplasticity, ki vle di ke si yon moun fòmile yon panse kote ou, l kapab voye l dèyè ou, nan panse ou, nan ond kosmik lan, kote ke se kankou m ta di w se yon imèl, li antre nan tèt ou. Li antre nan tèt ou. Epi ou wè w gen yon seri de movèz panse, ou pa menm konnen kote yo soti. Ebyen, menm lasyans kòmanse ap montre w kijan syantifikman ou kapab pwoteje tèt ou. Se sa k fè w wè mwen nan yoga, m ap pale de tout bagay sa yo, paske e pa tout moun ki pral pran nan lòbèy sa yo. E jèn gason a jèn fi kounye an, ok, apati, gen moun ki nan vodou a, m ap di w franchman, se yon seri de moun, se yon seri de gason k ap chache lòt gason, e masisi yo ye, madivinèz tou, k ap chache lòt fanm, epi vas vèsa, kon fanm k ap chache gason, gason k ap chache fanm, se de nèg ki pa gen anyen pou yo fè, epi y ap bwè kleren, y ap gade moun, se yon entertainment li ye. Si nou pa fè atansyon pou n konekte vrèman avèk vrè vodou, sa k sot Kemet la, ok, vodou sa k rele transfòmasyon pèsonèl, teknoloji sa, transfòmasyon pèsonèl e well-being pou tout imanite, pou tèt ou tou, monchè, Ou pale de kilti, pou nou konsève kilti. It's gonna be irrelevant. E nou kòmanse wè l deja. Ou kòmanse wè nan legliz yo kounye an ke pastè yo devègonde. Ou konprann bagay nèg sa yo ap fè, ou pa t ap janm panse ou t ap wè nan legliz. Menm nan makrèl ou pa wè bagay konsa. Ou konprann mwen? So, menm penpenp lan, seri de vodouyizan ki kenbe yon seri de konesans tout bon, ki al ekate yo de tout bagay yo, k ap petèt yo pratike yo nan underground, m ap di w sa, brother m, sister m yo, lè a rive to come out, man. Lè a rive. Montre kontras vodou Kemet lan, vodou zansèt yo vrèman. Wi, te gen yon epòk, fò n te itilize vout enèji sa yo ke nou rele lwa yo, pou nou ke te kapab fè avèk fè, se fè k koupe fè. Nou nan esklavaj, nou ale sou yon ond kosmik kote ke fò n mete grenn nan bouda, fò n atake, fò n atake pa lepe, m dakò, sa se pou l ba nou endepandans nou. Sa rive, menm Endya, w ap gade, e Gandhi te kòmanse yon mouvman non-violence, but pou Endya te gen endepandans li nan men Angletè, pou yo te fout Anglè yo deyò Endya, gen moun underground ki t ap plen bouda Anglè yo avèk bon zam. Sa vle di ke menm lavyolans, dèfwa, li nesesè, paske yon nèg ap bat ou, l ap plen bòl ou a kout pwen, chak jou l ap boule ou, gon lè rive fò plen bouda l tou. Ou pa konprann? Men, nou pa nan esklav ankò kounye a. Nou pa nan yon pozisyon kote ke nou bezwen goumen avèk lòt. Se sa k fè nou pran enèji vodou sa a, paske nou pa gen blan fransè ankò pou nou goumen avèk yo. Nou pa p goumen kont blan panyòl, blan angle. N ap itilize vodou sa a pou nou goumen avèk pwòp frè nou. E men poukisa Ayiti nan pozisyon ke l ye a. Paske tout sa w panse tout lasent jounen, se li w ap manifeste. E sa k fè m di nou, mezanmi, vodou zansèt yo, se avèk li pou n konekte. Se yon teknoloji pou transfòmasyon pèsonèl, pou ka itil limanite an pli gran nonb. Tout afè w ap regle. It's up to you. Ou ka fè l pou sèvi lòm, oubyen ou ka fè l pou sèvi tèt ou sèlman. Mèsi.